radote san yo pa konn anyen. Mande misye, e mwen t sove Guy Philippe wi, e mwen t pran Guy Philippe, m pran l de kafou, yo ta vin arete l kafou, m pran l, m voye nèg mwen al pran l, al avè l Degan, al mete l Leogane pou l al pran e bato, kannòt bagay pou l al Pestel wi. Misye tèlman ransè menn. Ban m poze yon kesyon Chris, ban m poze yon kesyon. Lè w ap fè yon bagay ki byen, lè w ap fè yon bagay ki byen, e pa tout Viv Ansanm ki fè l? Viv Ansanm ye monchè, l pa lòt bagay non. Èske se ou ki te sove Guy Philippe? Viv Ansanm, on sè yo bon Viv Ansanm li. Bon ou sove Guy Philippe, men sa Chris, men Chris, èske w wè videyo m te fè kote m di konsa depi moun nan pase nan moul blan ameriken an, Epi ou sonje lè nou fè dènye apèl la, lè m rele ou menm, Izo, Jeff Gwo Lwa, lè m fin fè apèl la, m di mesye, Guy Philippe voye kote m, men ki moun li voye kote m. Nou di m Babekyou, ou mèt rankontre ak Guy Philippe pou kont ou. Sèlman di Guy Philippe nou p ap goumen avè l an kachèt depi l pa ka afiche l nou p ap avè l. Èske e pa sa nou te di m? Afiche l ye. Depi ou pa ka avè nou ap fè foto avè nou, m p ap goumen avè w papa. Bagay kaka sa. Men poukisa nèg yo sòti pou manje m sou rezo a, m pa gen pwoblèm a lide a. Èske Viv Ansanm te di nou p ap goumen a Guy Philippe? Talè sa misye konnen li menm de Guy Philippe? Sa l konnen de Guy Philippe la vin ranse la? Non, Chris, li konnen, men poukisa l konnen? Men poukisa m pale nan pawòl la? E paske Guy Philippe ap vin nan emisyon misye jedi si Dieu veut. E mwen pa kite w fin tande tout videyo a wi. Li di pèp la y ap tann Guy Philippe jedi nan emisyon. Sa vle di, si Guy Philippe ka pral pale a misye nan emisyon, fòk Guy Philippe te di misye pa atake Babekyou e Christ la ki te sove lavi l. Non, si Guy Philippe al nan emisyon jedi, Guy Philippe fon chwa pou l kite batay la. Se sa. Ok, bwa kale. E poutèt sa mwen bon Adèle Belizaire. E poutèt sa mwen bon pou nou grenn nan bouda w. Babe nou pap di anyen la, kite misye Guy Philippe al nan. Seconde, tanpri. Mwen ap tann Guy Philippe. Hey, Chris, ebyen, se Adèle grenn nan bouda k pale wi. Adèle Philippe pral nan eleksyon nan Grandans. Guy Philippe pral eli senatè. Swit avèk konplo moun an Ayiti melanje avèk oligachi an, yo pral kidnape senatè Guy Philippe. Yo pral kidnape l, yo pral moute Etazini avè l. Guy Philippe te kondane pou 9 an prizon. Si m fon erè, moun ki pral pran lapawòl la a korije m. Guy Philippe pase 6 an nan prizon. Kòman sa fè fèt? Nou pa konnen. Mwen menm pèsonèlman sa pa t enterese m. Paske m se youn nan moun ki kwè ke Guy Philippe, pa rapò avèk palmarès li, sa l fè deja, si l vle goumen e ke l ka goumen. Mwen menm m pa t fokis sou sa, m te chwazi goumen pou Guy Philippe. E jiskaprezan, mwen di, mwen prè, e pa nan bouch, nou pa konn achte figi moun. Men n ap kontinye bay verite. Depi senatè Guy Philippe, depi mesye Guy Philippe deside pou l fon goumen pou peyi a, si Guy Philippe sot pase nan moul blan, e sa mwen repete l, sot pase nan moul blan, li kondane pou 9 an prizon, l fè 6 an, sa k fè l pa fè tout 9 an? Poukisa l pa fè tout 9 an? Mwen menm fò m poze tèt mwen kesyon. Kounye a mwen di si mesye Guy Philippe deside nan moul blan l te pase a pa ka enpeche l fè batay peyi a, nan moul blan l te pase a, li pa fè yon ti dezòd menm jan ak Aristide, jiskaprezan Aristide pa janm di nou ti dezòd la. Mwen menm pèsonèlman m pare pou m goumen pou mesye Guy Philippe. M pare pou m mete tout sa m genyen kòm materyèl, m prè pou m mete yo disponib pou mesye Guy Philippe pou nou goumen. Men, mwen di, mwen p ap fè okenn batay a okenn moun anba tab. E laprèv an è byen grand, mwen menm, mwen deside, m pral pase videyo a pou m fè nou tande, byen ke m pa t vle fè sa. Sa k fè m pa t vle fè l, m vin panse pandan nan dènye jou a, sèlman yè, pandan m ap pale de misye, m wè misye gentan pran yon elan sou rezo a. E tout nèg ki bezwen pran elan sou rezo a, se atake Babekyou, se atake Viv Ansanm, depi nou pale de nèg la, nèg la tou popilè. Mwen menm men sa m di, mwen di m p ap goumen pou mesye Guy Philippe anba tab. Tout sa m posede nèt kòm materyèl, si m gen 300, m gen 400, m gen 500 materyèl, tout disponib e dispoze pou mesye Guy Philippe. Men sepandan, e pou mesye Guy Philippe gen kouraj pou l di, devan tout peyi a, devan lemonn antye, nou gen yon ekip jenn gason ki se Ayisyen, ki pa konn vwayaje, ki pa konn al fè zak teworis nan peyi Etazini, Kanada, Lafrans, se oligachi a avèk klas politik santi kowonpi an ki pèdi kontwòl mesye yo. Kòm yo wè yo pèdi kontwòl mesye yo, yo pa t vle mwen menm Guy Philippe mwen rekipere l, se sa k fè yo mete mesye yo nan lis teworis. Mwen menm Guy Philippe mwen deside kòm gran lidè pou m libere peyi m, m fè yon sèl avèk mesye sa yo, malgre tout sa nou konnen yo fè nan peyi a. Mwen menm tou Guy Philippe mwen konsyan ke m konn sa yo fè. Men mwen menm mwen deside fè yon sèl avèk yo e ke pou m goumen pou m retire peyi m nan sa l ye la. Lè sa a mwen menm, m ap pran tout fòs mwen, m ap pral retounen devan Viv Ansanm, m ap met ajenou nan pye yo, epi kounye a nou menm pou n kontinye refè goumen an. E lè sa a, lidè a li menm, l ap bay goumen an direksyon. L ap di mesye men kote nou prale, men kisa n ap fè, men kisa nou p ap fè. E m tande ti vagabon an, m di nou m ta pral pase l men m chanje lide. Misye di, Guy Philippe pa janm pale avè nou. Se manti sa yo m pa vle. Si nou ka bay on prèv ke Guy Philippe pale avèk nou, li menm l ap fèmen Guy Philippe kòm teworis. M ap pwofite voye di pwòch Guy Philippe sa. Gon ekip ti chyen sou rezo a la. Si nou pa fon jan nou mete mizo nan bouch yo, si nou pa fon jan nou retire yo nan kòlèt Guy Philippe, lè nou panse se mwen sistèm nan peye pou goumen kont Guy Philippe, se ti chyen sa yo sistèm nan peye pou fè yo vin atake m, mwen menm kounye a pou m ka leve kont Guy Philippe.